Ayiti manifestasyon, ebyen jan sa te di an, ebyen jodi an, e pòtisen yo reyini nan kafou rezistans pou yo kapab manifeste kont diktati, kont ensekirite, kont kidnaping nan, nan peyi Dayiti. Medam, mesye, jiskavan nou anonse w gran pwen k ap domine aktyalite a, tanpri n ap mande w abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, epi kòmante bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri al abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, abòne, epi peze ti klòch lan, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa a. Medam, mesye, jan sa te di a, ebyen, plizyè sektè nan vi nasyonal la gentan retwouve yo nan kafou rezistans pou yo kapab manifeste kont pouvwa an plas lan, kote yo pral rele aba diktati, aba kidnaping, aba lavi chè, ebyen se sa a, e selon Gérald Bataille, li menm li te envite tout moun nan manifestasyon sa a, li di ke w pwotestan, ke w kretyen, ke w pa kretyen, ebyen lè y ap kidnape, yo kidnape ni kretyen, yo kidnape ni moun ki pa kretyen, ebyen nan kontèks sa a, pastè Gérald Bataille li menm li di l ap tann tout moun nan kafou rezistans. Fòk mwen di nou, manifestasyon an li menm, li gentan ap chofe la pou moun yo kapab deplase e pou yo kapab fè Dèlma rive Channmas epi ale devan Palè Nasyonal pou fè prezidan diktatè a konnen ke manda l fini, plas li pa nan Palè Nasyonal ankò. Medam, mesye, lòt gran pwen k ap domine aktyalite a, sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, Palman kanadyen an li menm yè yo chita an asanble ebyen yo pran yon desizyon kont Jovenel Moïse kote yo di Kanada pap sipòte Ayiti ankò sou prezidan Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse pa respekte demokrasi, Jovenel Moïse vyole konstitisyon an. Ebyen li pa respekte 7 fevriye a ki sot pase a, ebyen palmantè yo di yo tande bri e opozisyon an avèk moun ki nan sosyete sivil la ka viktim de ensekirite, de kidnaping. Ebyen nan moman kote nap pale la, Kanada li menm li pran desizyon li kont prezidan Jovenel Moïse. Medam mesye, toujou nan lakou peyi Dayiti, Ebyen prezidan Jovenel Moïse li menm li ekri sou kont Twitter li, kote li envite tout moun, li envite opozisyon an pou yo vin jwenn li, pou yo kapab dyaloge pou peyi a kapab sòti nan kriz ke li ye la. Ebyen touswit aprè tweet lan, e direktè sektè demokratik lan ki se André Michel li di Jovenel Moïse li two ta pou ou paske manda w fini depi 7 fevriye, ebyen Fòk ou pliye bagaj ou pou ale, pa de kesyon de chita ansanm. Ebyen, direktè sektè demokratik lan, li menm, li di wè pa wè, se Mecène Jean Louis ki pral enstale nan Palè Nasyonal nan jou k ap vini la yo. Epi Jovenel Moïse li menm, li te fè yon bout rive la nan zòn Jeremi epi li ale, li di moun Jeremi yo, mwen pral ogmante kouran pou nou paske nou pral jwenn kouran 24 sou 24, 18 èdtan kouran pa jou a, li estime li te twò piti pou moun Jeremi, ebyen prezidan li menm, li di li pral ogmante kouran pou moun Jeremi, epi li pwomèt li yo kote li pral fè yon pon pou yo. Ebyen, se sa prezidan li menm li di nan vil Jeremi, alòske prezidan konnen manda l fini depi 7 fevriye ki sot pase la, li kontinye ap fè pwomès selon kèk moun nan sosyete sivil la nan peyi Dayiti. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen kesyon Anèl lan, aprè envazyon ki fèt nan tribinal sivil Kwadèboukè a, ebyen, Anèl Joseph li menm, li arive jwenn lanmò li, ebyen, fòk mwen di w, lè yo te fin, lè misye te fin jwenn lanmò li nan vil Lestè, ebyen, te gen yon bakòp lapolis ki te pran li, te al avè l nan komisarya Senmak la epi yo t al mete l nan yon mòg ki nan vil Senmak. Fòk mwen di w nan envazyon sa, sa lakoz 400 evade epi 25 moun mouri, 25 prizonye mouri pa bal lapolis, kote lapolis te pèdi kontwòl sitiyasyon an, ebyen lapolis te tire san rete, anpil prizonye tonbe. Ebyen, pami yo gen 25 ki tonbe epi 400 evade. Men pou kèk moun nan popilasyon an, yo di ke Anèl pa ta dwe mouri paske Anèl, lè l te sòti nan tribinal nan semèn ki sot pase yo la, ebyen li te site kèk non. Ebyen, aprè misye fin site kèk non yo, ebyen tousuit aprè, yo moute yon konplo pou yo fè Anèl sove, pou yo tou tiye l. Selon kèk moun nan sosyete sivil la, yo di kote ki gen eta de dwa, Anèl pa ta dwe mouri, epi moun ki te enplike nan zak pou envazyon sa ta dwe dèyè bawo oubyen twouve yo nan gadavi pou reponn kesyon lajistis paske Anèl se yon chèf gang ki trè pwisan epi ki trè sansib ki gen dè zotorite nan pouvwa an plas la li te konn travay pou yo selon kèk moun nan sosyete ayisyèn nan. Medam mesye, pa bliye w sou chanèl pa w la Haïti Actualité, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo epi kòmante, bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak Ayiti, ebyen, Joe Biden li menm li di li pap sipòte diktati nan peyi Dayiti. Ebyen, Lèzetazini li menm li pran desizyon li aprè palman, aprè Kongrè ameriken an te ekri plizyè lèt bay Joe Biden nan Mezon Blanch, sa yo rele White House lan, ebyen, Joe Biden li menm li pran pozisyon li kont pouvwa an plas lan. Alò, gen anpil moun nan sosyete sivil la e avèk nan opozisyon an, kounye a y ap tann Loni avèk OEA pou yo konnen kisa yo pral di nan kriz Ayiti a. Nou sonje prezidan an te ale sou tribin Nasyonzini, misye te di de bagay kote ke anpil moun nan popilasyon ayisyèn nan te di se manti prezidan li menm li tay bay nan sou tribin Nasyonzini kote l te di genyen jounalis, genyen bandi ki abiye an jounalis vin atake polis lan. Li di ke gen, li di e gen anpil bagay li pa fè, se opozisyon an ki bloke li, selon prezidan an. Epi li di ke li te gen, li gen 102 gang nan peyi Dayiti, ebyen yo demantle 76. Sa se prezidan k ap pale, ebyen e an pou anpil moun nan peyi Dayiti, yo di prezidan an se manti ke li ap fè. Epi yè a genyen yon manifestasyon dyaspora nan Kanada te òganize pandan ke palman Kanada ta pran desizyon kont Ayiti, kont Jovenel Moïse, ebyen e yo menm e yo di yo pa vle tranzisyon, yo di se nan eleksyon yo prale. E selon dyaspora sa yo, moun k ap viv Kanada yo, yo di lè gen tranzisyon li pa bon pou peyi a, ebyen yo di se eleksyon yo vle. Tousuit aprè, gen kèk moun ki an Ayiti, yo te reponn dyaspora sa yo, yo di nou pa viv nan peyi Dayiti, nou pa viv sa k ap pase nan peyi a, ebyen se tou nòmal pou yo kapab di sa y ap di a. N ap di w mèsi dèske ou swiv jounal sa a sou Haïti Actualité. Pa bliye abòne, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, abòne, lè w fin abòne peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon. Babay.